the Black. Wi, nou di bonjou avèk an tout fanatik Walky TV 74 yo. Kòman nou ye? Kòman nou leve pou maten an? Pa bliye emisyon pa w la antre lakay ou ki se e pale de peyi. Ebyen nou la chak samdi pou nou kapab pale de peyi. Ebyen nou pral pran yon ti kout poz, n ap tounen talè. DIC, nou bouke wouke, bourike pou ke, chwal gayonnen, n konnen y ap penpennen, nou rete bouch be. Nou bouke wouke, bouke dewoute, maryonèt malonèt yo chifonnen, nou bouke wouke. Lavi di m welcome, pou m viv se swè kòm m ap viv nan peyi k pa manke Jerry, pa menm gon sèl tòg. Fè fas ak gwo chòk, bezwen alkòl, dwòg, yo di m kot siksè kache, trè lwen m ap bezwen gòl kwòk. You should make up your mind, keep on working bro, did it proud, keep on looking for all that adorable. Make almost that you do, and no matter what you do, w ap pran vi a lejè bro, gen bagay se m pa toudou. Ti blan fèt ak tout espwa l, pwomès akonpli, ti ayisyen an fèt ak tout kwa l, men figi l strès ak tout pli. Nou bouke pase mizè, grangou, viv san sekirite. Nou nan peyi nou pa ka alèz, li lè li tan pou sa chanje. Nou wè otorite a pye, se sèl lè eleksyon rive, bay fo pwomès pou yo pase, lè yo fin bon nou yo bliye. Lè yo fin regle lajan kounya, chimè al kreye andan peyi a. Nou bouke n rele aba, kidnapè gentan pran peyi a. Syè madan Sara ki te pran bal, manmi m se youn. Voye l lopital Sendomeng, avan l rive l gentan mouri. Mesye ki kam, n ap bati prizon men neglije bati lopital. Bon mesye kisa n panse nèg sòt la t ap vin fè isi? Sa n ap viv andan peyi sa menm fè n pèdi apeti. Je wè bouch pe pou konesans ou yo vle tiye w isi. An nou met fwa nou ansanm pou n di yo ke piyay la fini. Yow, piyay la fini. FAMDJ. JP Vidéo Production. Acoustic Records. Wi, e nou retounen, nou retounen, nou retounen, nou salye tout moun ki deja anba live la, k ap kòmante e nou di w mèsi paske ou chwazi Walky TV 74 an. Ebyen maten an la, e nou pral pale de peyi, paske nou konnen byen chak samdi se konsa li toujou ye, pale de peyi. E ou menm ki fenk moute anba chanèl Walky TV 74 la, ou ka toujou fè sa pou nou, abòne epi pataje, paske inik fason ke ou kapab sipòte travay sa. E ou menm tou ki fenk moute, nou salye w, e espesyalman nou salye madam Paula Branche d'Or ki toujou branche emisyon sa. Ebyen nou salye tout moun Pòdepè nou yo, epi nou salye tout fanatik an jeneral k ap sipòte travay sa. E pa bliye, jodi a nou gen, n ap gen yon envite ki se enjenyè Claude, tout moun konnen byen enjenyè Claude, se li menm ki te travay nan kanal la e ki kontinye ap travay nan kanal la. Jodi an la nou genyen l kòm yon envite nan emisyon sa a. Ebyen, medam e mesye, sou kisa ke nou pral pale sou jan se kesyon dlo a, dominiken yo menm ki fouye 50 pa yo. 3. E nou konnen ke dlo Masak, li menm se chak peyi, se antre peyi li ye, antre 2 peyi, nou chak genyen 50 50 ladan. Si Dominiken gen 50, nou menm nou genyen 50 nan rivyè a. Ebyen, medam e mesye, nou te wè kisa ki te pase. Ebyen, malgre pèp ayisyen an li menm ki goumen avèk kanal sa a, yo pote viktwa avèk kanal la, medam e mesye. E nou kapab di, jiskaprezan, kanal la li menm ki poko fini, e nan bout anba yo kote ke y ap travay toujou, nou kapab di nan zòn rivyè Twòplen, ebyen, jiskaprezan ke y ap travay ladan, ebyen, malgre sa, pèp la li menm ki bezwen dlo, e kote dlo li menm ki pa desann nan kanal la, ebyen, ou wè pèp ayisyen an li menm ki te monte nan rivyè a, ki avèk pèl, avèk an pikwa oubyen avèk men yo, yo te oblije al fè espas pou yo te kapab jwenn yon ti dlo pou te kapab desann nan rivyè a. Ebyen, nou kapab di ke menm kote sa a, ebyen, pèp ayisyen, medam e mesye, fanatik Rocky TV 74 yo, dominiken yo menm ki vrèman fache, ki ekstomake, ebyen, kisa yo fè ke yo oblije antre nan bò pa yo a, 50 lan, yo oblije fouye l. M kapab di depi yo fouye espas la, ebyen, nou prèt pou di ke tout dlo a li menm se la li pral chita. Ebyen, maten an, m panse ke kanmenm, nou menm, nou gen mo pa nou pou nou kapab di konsènan de rivyè sa a. Ebyen, m panse ke avèk Rocky TV 74 an, nou ka toujou fè sa. Ebyen, nou ka toujou di mo pa nou anba kòmantè a. Ebyen, jiskaprezan, nou di ke Dominiken, li menm ki nan bò pa l la, li fè 50 50. Ebyen, nou menm Ayisyen, nou genyen yon sèl bagay pou nou kapab fè. Ebyen, nou pral pran yon ti poz, n ap tounen toutalè. Wi, medam e mesye, nou retounen ankò pou nou kapab pale de peyi. E vrèman, pèp ayisyen, nou bouke, nou bouke paske yon si bèl peyi konsa, e pou mesye dam yo pran peyi sa pou yo fè nou tounen yon dezas, kote ke yon savann dezole. Ebyen, fanatik Rocky TV 74 yo, pèp ayisyen, se nou menm ki pou pran desten nou an men pou nou kapab fè yon nouvèl Ayiti, paske m panse ke yon nouvèl Ayiti se posib. Ebyen, se nou menm ki pou pran desten nou an men. E nou toujou di sa ke blan pa konn zanmi nou, e nou pa genyen zanmi, se nou menm ki pou ini nou. Menm si ke ou wè blan li menm ap pran pòz ke l zanmi w e l vle ede w, li pa renmen w vre. Li pa renmen w, se ou menm ki pou met tèt nou ansanm pou nou kapab avanse. Ebyen, ou menm ki te konn fè yon bagay ki pa bon, se mete tèt nou ansanm pou nou kapab avanse. Pèp ayisyen, e nou pral pale konsènan de rivyè sa a, ebyen nou wè ke dominiken yo menm ki panike avèk rivyè sa a, ki toujou ap pwovoke nou, e nan ki sans? Paske imajine w, e nou pa gen anyen avèk Sendomeng, nou pa atake Sendomeng, men nou oblije, pandan ke nou lakay nou, nou oblije ap goumen pou nou kapab wè kòman nou kapab pote dlo nan tè nou yo pou nou kapab wouze, pou nou kapab fè manje lakay nou. Men m pa wè pou ki rezon ke Dominiken li menm sa panike l. Paske nou menm, premyeman, e pa sou tè yo nou travay, se pa avèk materyèl yo ke nou travay, men se nou menm ki met tèt ansanm pou nou kapab travay. Men m pa wè poukisa Dominiken li menm sa ap bay pwoblèm konsa. Hein? Imajine w, bagay ki terib ankò, lòske nou fin travay, medam e mesye, nou fin konstwi kanal sa a, pèp ayisyen aletranje, tout kote nèt met ansanm, tout moun nan dyaspora a, ayisyen ki Ayiti, kèlkeswa nan depatman ke yo ye a, kèlkeswa nan peyi ke yo ye a, yo oblije mete ansanm kisa yo fè pou yo kapab konstwi kanal la. Men medam e mesye, e kanal la li menm ki te pote anpil panik pou dominiken, e ou te wè ke kòman sa te ye oparavan, elikoptè, dwòn, machin blende, cha de gè, zam pwente sou pèp ayisyen, men nou reziste jiskaske nou genyen viktwa sa. Ebyen ou kapab wè kanal sa li menm se fyète ayisyen. E menm si ke dominiken li menm ki pran 11 priz sou kanal la. Men sa pa ka enpeche kanal pa nou an ki se yon sèl priz. Men yo pa ka gen kalite kanal sa lakay yo. Paske nou kanal nou an li menm li se yon modèl. E li se fyète pèp ayisyen. Kote w wè ke kanal sa gen anpil menas ki fèt, anpil kòb ki negosye pou yo kapab kanpe l. Men pèp ayisyen an te met ansanm, yo di wi fò kanal la li menm kontinye. Ebyen medam e mesye, kanal la kontinye jiskaske l fini. Ebyen lè kanal sa a vin fini, kounya la Dominiken li menm li panike. Li oblije ap jwe yon jwèt avèk rivyè Masak. Premyèman kisa l fè? Li te deja konstwi ponp yo nan rivyè a. Ebyen pèp ayisyen an li menm ki vin pa jwenn dlo. Apre sa, li oblije ankò devye rivyè a, li antre l lakay li. Ebyen lòske l devye l, li santi sa pa ase ankò. Ti dlo ki rete a kote pèp ayisyen an met ansanm, yo pote monte nan espas la pou yo kapab al netwaye l, pou yo kapab jwenn yon ti dlo pou yo sèvi. Ebyen, depi lè sa a, medam e mesye, tout lame deja anvayi espas la, zam pwente, kote ke yo vin avèk materyèl yo pou yo kapab fouye espas la. Medam e mesye, li lè li tan pou nou pran desten nou an men. Ebyen, mwen menm, kòm etanke reyalizatè, etanke jounalis Rocky TV 74, ebyen pou mwen menm maten an, nou vin di pèp ayisyen, an nou leve kanpe. Nou gen materyèl tou. Gras a Dye, pastè Gregory Toussaint te fè nou kado yon pèl ekskavatris. Ebyen pèl sa a ke li fè nou kado a, nou kapab vin fouye pati pa nou an tou. Wi, nou ka fouye pati pa nou an. Si ke yo panse ke pou yo fouye pati pa yo a, nou menm nou kapab tou. Paske yo gen 50, nou gen 50 tou. Ebyen, nou kapab. Wi, nou kapab. Yon rivyè konsa, yon kanal konsa, ki se kanal diyite pèp la, ki se kanal fòs pèp la. Gade pou wè eta kanal la pa genyen dlo nan espas la pou peyizan yo jwenn. Kòm nou te gentan di w, e nou pral gen yon envite ki se Enjenyè Claude k ap nan mikwo nou, e nan moman an nou pral eseye resevwa Enjenyè Claude nan mikwo Rocky TV 74. Wi, pandan nou pral resevwa Enjenyè Claude, n ap pran yon ti poz, n ap retounen toutalè. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk Rocky TV 74 pou w pa rate okenn videyo. Mèsi. Is the black. Wi, Enjenyè Claude, e nou di w bonjou, byenveni sou paj Rocky TV 74, e nou di w byenveni sou chanèl Rocky TV 74 la. Bonjou, bonjou, bonjou pèp ayisyen an. Bonjou lemond. Bonjou tout fanatik e Rocky TV 74 yo. Bonjou chak grenn ayisyen ki ap viv nan mond nan. Bonjou ayisyen ki pi piti an jis rive nan ayisyen ki pi aje a. Se zanmi w, se konfrè w Enjenyè Claude, homme devre et motivé et activé pou devlòpman peyi l. Mwen pa pè yo! Mwen pa pral lakay yo! E m te deside motive e aktive pou ke mwen te trete tout pwoblèm ki te genyen nan kanal Wo Maribawo. Wi nou te fè 1804, poukwa pou nou pa deside fè 2024? Ansanm avèk onètete, transparans, ansanm avèk yon bon sans de responsabilite, avèk LPH, pandan n ap jete trayizon. n ap jete rayisman, n ap jete jalouzi pou n kapab di wi, Ayiti n swete an posib, men fò ke ou dakò, fò ke li dakò, e fò ke tout Ayisyen dakò. Mwen menm Enjenyè Claude, menm sa nou wè k te fèt la, se yon jwèt pa rapò a sa nou prevwa fè. Nou di Ayiti p ap peri. Pou Ayiti pa peri, ou menm ki ap tande m la kounya la, ou kapab entegre w nan LPH, ou kapab motive e devre e akonpanye zanmi w yo, fanmi w yo, frè w yo, pou nou kapab fòme yon feso, pou nou kapab rekonstwi peyi a. Wi, li posib. Pandan ke n ap fè Repiblik vwazen respekte akò ki te siyen an 1929 avèk Prezidan Jean Pierre Boyer, pou ke nou respekte larivyè Masak, pou ke nou fè respekte sa ce qu'on appelle l'équitabilité. Lekitabilite Enjenyè Claude Louis ap pale de li an, se respekte larivyè Masak ou gen 50 mwen gen 50. Se fè respekte chak grenn Ayisyen k ap viv nan mond nan. Wi nou kapab, nou pral fè l e n te fè l deja. Se nou ki manman libète. Nou kwè nan devlòpman. Nou kwè nan peyi nou an. Se nou ki te bay siy a tout lòt nasyon nan mond nan. Se nou ki senbòl libète. La souverènte ke nou ap pale de li chak jou, a chak segond, a chak minit, a chak tyès de tan, se kisa l ye? Se wè kòman ke tout Ayisyen kapab ini yo pandan y ap kite ipokrizi avèk jalouzi. Nou fin ba yo KPK, n ap manyen KPR. KPR se kanal pi rèd nan malfeti. Idèm ke KPR nan Pòdepè. Idèm ke mi nou ap fè nan Ansafolè. Idèm ke plaj Pò Sali ke enjenyè Claude ap rekonstwi. Idèm ke kay Jakmèl yo rele nou genyen pwoblèm dlo. Nou pral pran dlo yo, n ap pral mete yo an valè, n ap ba yo bon sans yo, epi pou ke nou kapab awoze tout kay Jakmèl. Moun Okay, m ap vini. Moun Pò Sali, moun il de la Gonav. Nou di wi nou resevwa demand nou yo. Nou ap vini, n ap travay pou peyi nou. Sa vle di ke m ap travay pou chak grenn Ayisyen ki asèpte konba, ki asèpte lit la, ki kwè yo pa pral desann vizaj yo devan Repiblik Dominikèn. Se pou sa n ap travay. Se pou sa n ap goumen. Pou ke chak Ayisyen kapab fyè de pwòp tèt yo. Pou ke chak Ayisyen kapab konnen wi, yo menm, san Desalin nan ap sikile nan venn yo, yo pa dwe fè rèstavèk okenn lòt nasyon. Nou pa dwe fè tchoul okenn lòt nasyon. Pandan ke mwen ap salye Pastè Moïse, mwen ap salye Madam Wideline, mwen ap salye tout manm ki genyen nan komite a, avèk tout lòt staff enjenyè ki te prezan, ki te motive, ki te goumen, ki te mete tèt nou ansanm pou ke nou te kapab fè gòl sa. Nou di nou 1 0, nou fenk kare fè gòl. Nenpòt baraj, nenpòt kloti, nenpòt anpèchman ki te kapab kanpe anfas nou, nou pa konsidere yo kòm anyen. Nou konsidere yo kòm yon ti pay. Nou ap pase sou yo, n ap fè gòl sou yo, e atakan nou yo bon. Se enjenyè Claude pitit peyi a. Se enjenyè Claude, enjenyè pèp ayisyen an. Se enjenyè Claude, reprezantan dyaspora yo. Se enjenyè Claude, reprezantan chak grenn ayisyen ki vle nou genyen yon lòt peyi, ki vle nou transfòme peyi a. Pandan ke mwen mande pou dwa entènasyonal kapab entegre tèt yo, fouye tèt yo, kò e am, pou ke nou fè respekte akò 20 fevriye 1929. Repiblik Dominikèn p ap ka kanpe. Ou al lekòl, n al lekòl. La kesyon te konn ap rele Ayisyen kabrit enjenyè Claude te demanti w. M te di w m ap trete tout pwoblèm yo. Mwen fin trete yo, ou pa ka vin ansanm avèk ponp mete nan larivyè Masak. Sa pa ka fèt. Se yon larivyè entènasyonal. Pa fè sa mon frè, mon vye, ou fè fot. Ou choute deyò. E mwen ap toujou choute anndan. M ap toujou fè gòl. Viv Ayiti, viv pèp ayisyen an. Rocky TV, mèsi. Se deja yon plezi avèk enjenyè Claude Louis, KPK. Nenpòt Ayisyen k ap tande nou, nou kapab toujou antre an kominikasyon avèk lòm nan. Se 41 65 38 87. Moun Latibonit, enjenyè Claude ap vini. Ponp la ap achte. Nou dwe rekonstwi peyi a e nou dwe bay tout agrikiltè nou yo, tout peyizan nou yo dlo pou yo kapab plante, pou nou enpeche yo ale an Repiblik Dominikèn. Mèsi. Wi, nou di w mèsi, enjenyè Pi Claude, nou konnen byen w ap goumen pou peyi a, e nou, avan w ale, nou gen yon, ki dènye mo ke ou kapab kite pou pèp la li menm ki te deplase, ki t al netwaye espas la, ebyen dominiken yo menm ki rive avèk yon gwo pèl ekskavatris yo ki vin fouye rivyè a, ki dènye mo li t ap ye pou pèp la? Rocky TV, se yon plezi ankò pou m kapab tounen sou Rocky TV 74. Sa dominiken yo ap fè a, mwen di pou ke nou kapab pote laviktwa fò ke nou fè respekte akò ki te siyen an 1929 sou prezidan Braille. Brèf, pa gen soti de la. Men jiskaprezan, dominiken yo gon travay yo ap fè la pou yo kapab pwovoke nou swa pou nou voye yon wòch sou yo, pou yo kapab ranpli nou ansanm avèk katouch. Premyèman, nou pa genyen lame. Men si se nou menm ki pwovoke yo, nou voye yon wòch sou yo, oubyen nou voye nenpòt bagay sou yo, yo ap tire nou. Yo ap tiye nou. E si w ap gade, premye sa yo fè, se nan 50 pa yo a yo fouye. Se nan 50 pa yo a yo mete ponp yo. Atansyon, nou menm, si n ap reflechi tout bon, men kisa pou n fè? N ap vin ansanm avèk pèl nou, nou fouye 50 pa nou an pi fon ke yo menm, epi pou nou kapab jwenn dlo pou ale nan tèt kanal la. Pa gen soti de la. Enjenyè Claude pral fè entèvansyon an Repiblik Dominikèn la nan jou k ap vini la, si yo vle ya tire. M ap toujou di sa, mwen pa pè yo, mwen pa pral lakay yo, mwen pa bezwen yo. E m mèt malad, m pito mouri m pa al lakay yo. Fò m defann peyi m. Fò m goumen pou peyi m. Fò m fè pèp mwen an plezi. E fò ke m fè pwòp tèt mwen plezi. M al lekòl menm jan avè yo. Yo fè mastè, m fè mastè tou. Yo fè doktora, m nan nivo doktora tou. Nou pa pè yo. N ap toujou goumen pou ke nou kapab fè respekte ekitabilite, fè respekte valè pèp ayisyen an. Rocky TV se yon plezi. Enjenyè Claude Louis KPK. Wi, nou di w mèsi, enjenyè Claude Louis, ou te patisipe avèk Rocky TV 74 e nan emisyon Pale de Peyi. Ebyen, nou swete ke ou pase yon bòn joune avèk an pwoteksyon de Dye. Mèsi Rocky TV, se yon plezi. Ou menm tou, n ap fè resipwosite an pou w pase yon bon joune avèk Bondye. Nou bouke pase mizè, grangou, viv san sekirite. Nou nan peyi nou pa ka alèz, li lè li tan pou sa chanje. Nou wè otorite a pye, se sèl lè eleksyon rive, bay fo pwomès pou yo pase, lè yo fin bon nou yo bliye. Lè yo fin regle lajan kounya, chimè al kreye andan peyi a. Lè nou bouke n rele aba, kidnapè gentan pran peyi a. Plizyè madan Sara ki te pran bal, mwen menm se youn. Voye l lopital Sendomeng, avan l rive l gentan mouri. Mesye ki kam, n ap bati prizon men n neglije bati lopital. Bon mesye kisa n panse nèg sòt la t ap vin fè isi? Sa n ap viv andan peyi sa menm fè n pèdi apeti. Je wè bouch pe pou konesans ou yo vle tiye w isi. An nou met vwa nou ansanm pou n di yo ke piyay la fini. Yow, piyay la fini. JP Vidéo Production. Mèsi enjenyè Claude, nou sot tande enjenyè Claude ki t ap pale nan mikwo Walky TV 74. Ebyen medam e mesye rete kou pa nou kounya pou nou di m kisa nou panse oubyen ou kapab rele tou nan 32 90 64 71 oubyen 34 01 01 84. Fanatik Walky TV 74 yo mwen konnen byen e nou menm nou wè kòman sa ye. Ebyen nou kapab gade la pèp ayisyen kote ke dominiken li menm ki deja prepare dispozisyon l pou l kapab. goumen avèk Ayiti. Men nou menm, nou menm nou pa fè l anyen, tou senpleman nou lakay nou, n ap defann pwodiksyon lakay nou pou nou kapab wè kòman nou kapab rive avèk pwodiksyon lakay nou pou nou pa kite se nan peyi blan oubyen nan peyi vwazen pou n al achte yon patat oubyen yon manyòk oubyen yon gonbo, men nou vle fè sa lakay nou. Men nou kapab wè Dominiken li menm ki vrèman panike avèk sa, ki pote anpil pwoblèm, anpil pwovokasyon. Ebyen nou menm nou di ke rivyè a li menm se 50 50 li ye. Ebyen konsèy pa nou, nan moman ke n ap pale a la menm, otorite yo dwe pran sa an chaj, sitou espesyalman avèk moun ki reskonsab kanal la, nou kapab fè tou menm jan avèk yo, akonpanye avèk de twa chèf otorite nou tou, si yo vle, e kòm se pèp la li menm ki te kòmanse, men si yo vle, ta akonpanye yo tou pou nou kapab netwaye espas pa nou an. La nou kapab wè se peyi yo ap fè, yo menm se espas pa yo a yo menm yo ap netwaye. Ebyen avèk Walky TV 74 nou konseye tou, ebyen nou kapab tou netwaye pati pa nou an. Ebyen nou wè pèp ayisyen an, de twa peyizan te met ansanm pou te kapab netwaye espas pa yo a avèk men yo. Ebyen nou wè dominiken li menm ki pase nan yon lòt faz, ki parèt avèk traktè li pou l kapab fè sa. Ebyen nou menm nou kapab tou. Nou kapab vin avèk materyèl nou pou nou kapab fè sa. Ou menm, li lè li tan pou nou kapab kanpe kont tout vye zak malonèt ke dominiken ap fè nou. Li lè li tan pou nou sispann ale lakay yo al ranmase vye bannann pouri. Li lè li tan pou nou al ranmase vye fig ki pa menm rèk, ki poko menm nan mezi pou manje. Ebyen li lè li tan pou nou sispann sa. Ebyen pou nou sispann li, se kanal yo, menm jan enjenyè Louis Claude t ap pale a, ebyen se konsa pou nou fè. Depi nou gen dlo, nou gen tè, ebyen nou gen solèy, fòk nou fè manje. Paske latè Ayiti, tè Ayiti a li menm, li kapab ban nou manje, li kapab pwodui. Men il sifi ke nou dakò, mete ansanm, il sifi ke nou ini nou pou nou kapab avanse. Medam e mesye, ou menm ki poko abòne avèk Walky TV 74 an, ou ka toujou fè sa. E pandan ke nou pral pran yon ti poz pou nou kapab salye fanatik nou yo, e nou konseye w emisyon pa w la ki se Pale de Peyi, ebyen nou kapab di jodi a la se de kanal la ke nou t ap pale, de Rivyè Masak, ebyen dominiken yo menm ki vin avèk materyèl yo, yo kapab fouye pati pa 50 pa yo a, ebyen nou menm pèp ayisyen nou kapab di kisa nou dwe fè nan yon kòmantè. Paske m konnen vwa nou anpil, lè nou yonn chak ap panse, n ap pale, ebyen nou ka ini yo ansanm pou nou reyalize yon gwo bagay menm jan avèk kanal la. Ebyen nou konseye w ke pandan ke nou pral pran yon ti poz e nou konseye w ke kite yon kòmantè oubyen w kapab rele nan nimewo sa ke nou sot ba ou ki se 32 90 64 71. Oubyen nan 34 01 01 84. Ebyen se zanmi w, se konfrè w, ebyen nou pral pran yon ti poz, n ap tounen toutalè. Pase mizè, grangou, viv san sekirite. Nou nan peyi n pa ka alèz, li lè li tan pou sa chanje. Nou wè otorite a pye, se sèl lè eleksyon rive, bay fo pwomès pou yo pase, lè yo fin bon nou yo bliye. Lè yo fin regle lajan kounya, chimè al kreye andan peyi a. Lè nou bouke n rele aba, kidnapè gentan pran peyi a. Plizyè madan Sara ki te pran bal, mwen menm se youn. Voye l lopital Sendomeng, avan l rive l gentan mouri. Mesye ki kam, n ap bati prizon men neglije bati lopital. Bon mesye kisa n panse nèg sòt la t ap vin fè isi? Sa n ap viv andan peyi sa menm fè n pèdi apeti. Je wè bouch pe pou konesans ou yo vle tiye w isi. An nou met vwa nou ansanm pou n di yo ke piyay la fini. Yow, piyay la fini. FANDJ. Nou bouke viv avèk lamizè. Nou bouke, nou bouke, nou bouke. Nou bouke viv san sekirite. Nou bouke, nou bouke, nou bouke. Nou bouke a travay avèk blan. Nou bouke, nou bouke, nou bouke. Nou bouke wè yo trete n kou chyen. Nou bouke, n bouke, n bouke. Bouke, n bouke, n bouke, n bouke, n bouke. Gade eta peyi m non. JP Vidéo Production. Bouke, n bouke, n bouke, n bouke, n bouke, n bouke, n bouke. Acoustic Records. Wi, medam e mesye, nou retounen, e pandan ke nou retounen, nou pwofite salye tout fanatik nou yo, e nou salye tout fanatik nou yo k ap swiv nou depi Pòdepè, e nou salye tout fanatik nou yo k ap swiv nou depi Gwo Mòn, nou salye tout fanatik nou yo k ap swiv nou depi Balade, e nou salye lafanmi Rock, e nou salye lafanmi Eugène, e nou konnen byen k ap swiv emisyon sa a, Pale de peyi, ebyen, nan moman sa a ke nou pwofite salye tout moun k ap swiv nou depi Gonayiv, nou salye tout moun Leyogàn nou yo, paske nou konnen ki toujou apresye emisyon sa a, sitou pou kòman Wanament leve chak maten, ebyen nou menm nou te di w sa, n ap vini avèk Pale de peyi chak samdi, e nan lè sa a, m panse ke kanbyenmenm ou menm ki poko sipòte travay sa a, e nou konseye w sipòte travay la, ou p ap regrèt zanmi m, paske nou vle avanse, men pou nou kapab avanse se avèk sipò pa w e nou kapab avanse. Ebyen nan moman sa a n ap pale la a, ou kapab wè dominiken li menm ki vrèman ap atake ayisyen, nou menm nou pa konnen pou ki rezon, men sèl sa m konnen ke dominiken li menm li p ap janm zanmi ayisyen. Aprann sa pou tout vi nou, dominiken, menm si ke ou wè nou te gen yon akò, nou t ap pale, nou t ap bay blag, men li pa janm zanmi ayisyen vre. Il sifi ke ou menm ki se ayisyen, pran reskonsablite w, pran sa an chaj pou kapab pran reskonsablite peyi w. Paske pa genyen yon leta k ap vin fè peyi pou ou, men se ou menm k ap fè peyi a. An nou pran desten nou an men, medam e mesye, pou nou kapab kenbe peyi sa an otaj, pou nou kapab kenbe peyi a nan pwòpte, pou nou kapab kenbe peyi a nan sa ki bon. An nou pa lage peyi a nan sou kont blan, an nou pa lage peyi a vant nou sitou e sou kont etranje. Men an nou kore pwodiksyon nasyonal la. An nou kore e travay agrikilti yo. An nou retounen avèk yo, paske nou konnen se avèk yo nou kapab e itil tèt nou demen. Lè sa, e timoun nou p ap nan zen al achte manyòk e lakay vwazen. Yo p ap ka al achte e on menm bon e prèske sa, medam e mesye, menm joumou m prèske pa wè Ayiti ankò. Paske lontan e lè w tande e n ap manje joumou, se yon bagay tèt chaje. Ebyen nan moman sa a, menm joumou ke m pa wè. Ebyen e kote kann nou yo? Kote diri peyi nou yo? Kote gombo, kalalou, kalbas dou, kote yo? Ebyen nou kite sa yo ale. Kote mayi nou yo? Kote pwa nou yo? Nou kite yo ale. Nou oblije al pran yo nan men Dominiken. Nou oblije al pran yo nan men lòt peyi, tandiske nou te genyen yo lakay nou. Kote mango nou yo? Kote kokoye nou yo? Kote zaboka nou yo? Kote tout fwi ke nou te genyen yo? Se menm tè a ki te konn bèy yo. Se tè ayisyen an menm ki te konn bèy li. Poukisa jiskaprezan tè a toujou rete la? Tè a la. Men, il sifi ke nou dakò ini nou pou nou di non, nou p ap pran sa nan men blan. Nou p ap pran sa nan men etranje. Se nou menm ki pou met tèt nou ansanm. An nou pa kite yon ti gwoup ap regle afè pèsonèl yo. An nou pa kite, an nou pa fòme yon ti klan ki gen de twa moun k ap regle afè pèsonèl. An nou mete tèt ansanm pou nou kapab di viv agrikilti. Wi, viv agrikilti. Paske si ke e nan moman sa a n ap travay pou nou kapab jwenn dlo. Wi, m konnen sa ap panike yo anpil, men an nou ini nou. Lè nou ini nou, nou fò. Wi, nou fò. Ebyen, e medam e mesye, m panse ke ou menm ou kapab e di mo pa w nan kòmantè oubyen ou kapab rele nou. Wi, si ou vle patisipe nan emisyon an, paske nou fè l chak samdi, Pale de peyi. Ebyen, li lè li tan pou nou pran desten nou nan men. Li lè li tan pou nou kapab frape avèk e fòs pa nou, avèk manje pa nou pou n ap manje, pou nou pa, pou nou sispann ale nan peyi blan. Paske Dominiken li menm, li pa renmen nou. Menm jan ke pou ti kanal sa ke n ap fè premye priz nou sou masak. Gade tout sa li fè. Tout sa li fè, li vin avèk lame, elikoptè, dwòn, cha de gè, ebyen vin tou pre tèritwa panike pèp ayisyen. Men malgre sa, pèp ayisyen reziste, yo pote viktwa. Non! Yo wè nou pote viktwa, yo oblije ap devye dlo a pou nou pa jwenn dlo a. Ou wè kote mechanste ale mesye? Hein? Si dlo a on rivyè m panse ke, a, fò nou ta fè yon kalkil. Fò nou fè yon refleksyon pou nou wè ke Dominiken li menm, li pa zanmi w vre. Dominiken li menm, li pa vle ke ou avanse. Toutotan ke ou pral achte lakay li, l ap byen dakò. Wi, toutotan ou wè ou pa ka pwodui anyen lakay ou, se lè sa li dakò. Toutotan ke li wè e chak vandredi oubyen chak jou ou leve ou al lakay li pou al achte, e se lè sa ke li kontan. Ebyen, pran desten nou an men, medam e mesye. Wi, pran desten nou an men. An nou pa kite blan ap dirije nou. An nou met tèt nou ansanm. Wi, nou kapab. Wi, nou te kapab. Wi, nou kapab. Wi, n ap toujou kapab. Se menm nou menm ki te met tèt ansanm, nou te pran lendepandans. Ebyen, se menm jan tou, nou met tèt ansanm, nou reyisi kanal la. Ebyen, rete met tèt ansanm tou pou nou kapab sove peyi sa. Met tèt ansanm pou nou kapab gen yon nouvèl Ayiti. Wi, lè sa, n ap gen yon nouvèl Ayiti. Lè sa, timoun nou yo kapab di wi, yo wè yon peyi kote moun met tèt ansanm, kote pwoblèm youn se pou lòt. Wi, an nou avanse. Wi, nou kapab. Wi, nou kapab. Wi, nou kapab. Il sifi ke pa kite blan ap vann, ap achte w pou 1000 goud, pou 2000 goud. An nou sove peyi a, medam e mesye. Wi, nou ka sove peyi a. An nou sove peyi a. Pou blan li menm sispann ranse avèk nou. Pou Dominiken li menm sispann ranse avèk nou, paske nou granmoun lakay nou. Wi, nou granmoun lakay nou. Si Leta li menm lache bay Dominiken ranse avèk nou, men nou menm, nou granmoun lakay nou. Pèp ayisyen an met tèt ansanm pou nou kapab di wi, nou granmoun lakay nou. Paske pa gen anyen ki ka fè nou desann figi nou devan Dominiken. Vrèman, yo ka di nou pap antre lakay yo. Wi, n ap rete Ayiti, nou pap mouri, n ap viv. Wi, nou pap mouri, n ap viv. Medam e mesye, ilè li tan pou nou pran desten nou an men. Wi, Walky TV 74 toujou disponib chak samdi pou kapab pale de peyi. Ebyen nan lè sa a, ou menm ki poko abòne avèk Walky TV 74, nou di w abòne pandan ke n ap salye chak grenn moun ki deja anba live la. N ap salye chak grenn moun ki deja ap sipòte travay sa. E chak grenn moun tou ki bay tèt yo pou kapab patisipe avèk nou. E nou remèsye tout fanatik Walky TV 74 yo. Nou di w mèsi paske w ap swiv nou. Nou di w mèsi paske w ap sipòte nou. E nou di w mèsi tou paske ou asèpte e pou e patisipe nan emisyon sa. Ebyen, nou di w mèsi, mèsi, mèsi anpil. Ebyen, fanatik Walky TV 74 yo, nou kapab wè e nan espas sa a, kote ke e nou kapab di rivyè a li menm, se yon rivyè ki e pou tou lè de peyi yo, e tout moun konnen byen istwa de rivyè Masak. Ebyen, rivyè Masak, se li ki separe de peyi yo. Ebyen, nou kapab di ke ou gen Ayisyen gen yon bò, Dominiken gen yon bò nan rivyè sa. Nou chak, nou ka travay nan bò pa nou an. Ebyen, se sa ke Dominiken fè. E malgre yo pran 11 priz sou kanal la, men nou menm, se premye priz ke nou pran nan kanal la, ebyen, premye priz nou an pa nike yo. Mechanste sa ye. Wi, premye priz pa nou an pa nike yo. Premye priz pa nou an ba yo tèt chaje. Premye priz nou an boulvèse lespri yo. Premye priz nou an fè yo pa ka kenbe kò yo. Ebyen, nou kapab wè tout sa ke yo fè. Yo enstale ponp, konbyen de ponp nan rivyè a pou yo kapab retire dlo a pou nou pa jwenn dlo. Men kanbyenmenm, medam e mesye, pèp ayisyen, an nou ini nou pou nou kapab toujou met tèt nou ansanm pou nou kapab travay. Wi, medam e mesye, m konnen byen nou kapab. Depi nou ini nou, nou kapab. Ebyen, si nou kapab, an nou ini nou pou nou kapab avanse avèk travay la. Wi, nou kapab. Paske si ke pèp ayisyen an li menm ki pa pè, Li moute avèk men l, ou kapab wè la, medam e mesye, li fouye yon ti espas petèt pou l te kapab jwenn dlo. Wi, yo nan nesesite dlo a. Men nou menm e leta, nou menm e dè dirijan ki gen materyèl ki kapab fè travay ke pèp ayisyen an li menm t ap fè avèk men an, nou konseye yo ke vini avèk materyèl sa yo pou yo kapab netwaye espas la pou kanal la li menm ka jwenn dlo. Wi. Pou kanal la kapab jwenn dlo. Menm jan Dominiken ap netwaye espas 50 pa yo a, ebyen nou menm nou kapab vin netwaye 50 pa nou an. Isi se Walky TV 74. Wi, nou kapab. An nou pa kite se leta ki pou vin fè l pou nou. Nou kòmanse, fòk nou fini. Pa gen kanpe. Si ke kanal sa ka pa ke Dominiken yo, ebyen nou espere ke n ap avanse. Wi, n ap avanse. An nou avanse. Nou p ap nwi pèsòn. Nou p ap atake pèsòn. Men n ap avanse avèk pwòp travay nou. Avèk pwòp travay nou nan peyi nou pou nou kapab bay timoun nou yo manje. Pou nou kapab bay tèt nou manje. Pou nou kapab pote pwodui menm jan nou te konn pwodui sou mache yo tou. Paske nou gen tè, nou gen espas, nou gen kapasite. E kòman w kapab, nou menm Ayisyen, tout frekan Dominiken ap fè, se Ayisyen k ap travay. Wi, se Ayisyen k ap travay. Dominiken li menm, depi w tande solèy la cho, yo deja fin travay. Men pèp ayisyen toujou reziste. Pèp ayisyen toujou gen kapasite. Pèp ayisyen toujou gen fòs pou l travay. E pèp ayisyen an pa pè travay. E poukisa nou pa ka travay nan peyi nou? Poukisa nou pa kapab fè travay nan peyi nou tou? Men koz nou pa ini nou. Ebyen, akoz de kanal sa, m wè Ayisyen li menm, li kapab ini. Ebyen, piske Ayisyen kapab ini, ebyen an nou ini nou pou nou kapab bay Dominiken yon leson. Wi. An nou bay Dominiken yon leson. Paske m konnen byen nou kapab, pèp ayisyen. Kote Dominiken li menm ki pou ap ranse avèk Ayiti. E yo konnen byen kisa nou vo, kisa nou ye. Yo konnen byen. Pèp ayisyen, nan espas sa yo nou kapab wè, nou kapab fè l tou. Kote tout kote mesye yo kanpe la, e n ap vin avèk drag la tou pou nou kapab netwaye pou pèp la jwenn dlo nan kanal la. Paske si Dominiken li menm konprann pou l betize avèk Ayisyen, ebyen nou menm nou kapab fè l tou. Paske nou lakay nou. E pèsonn pa ka enpeche nou fè sa n ap fè a. Men il sifi ke nou dakò, nou devwe, nou bay tout vi nou pou peyi a. Pou nou gen yon nouvèl Ayiti. Wi, w ap gade e lame deja kanpe akote ti sa ke y ap fè a. Men nou menm nou pa gen lame, nou gen besap. N ap parèt avèk besap tou, n ap fouye espas la. M panse ke n ap swiv emisyon sa, Pale de peyi. Wi, nou kapab fè l. An nou fè l. An nou fè l. Wi. Si ke yo kapab fouye espas sa pou dlo li menm, pou yo kapab jwenn dlo, ebyen nou menm tou nou kapab fouye l tou. Sa se klè. Paske nou toulède gen dwa. Nou toulède genyen e dwa. Si w gen materyèl, n ap jwenn materyèl tou. Gras a Dye, e pastè Gregory Toussaint, mèsi. Mèsi, paske ou ban nou yon pèl ekstravatris. Wi. Nou di w mèsi. Menm jan tou, e Dominiken kapab la, nou kapab. Wi, nou kapab. Se asèpte pou w dakò bay kè w, bay vi w pou peyi a. Li pa lè pou w ap jwe de bò. Lè w wè lajan, ou deja pa ayisyen. Li lè li tan pou nou sispann sa. Lè w wè lajan, ou deja pa ayisyen, ou deja trete menm manman w ki fè w, menm papa w. Ebyen li lè, li tan pou nou sispann ti figi sa. Pou nou sispann vann peyi nou pou 100 dola. Pou nou sispann vann peyi a pou 2 dola. An nou kenbe peyi a nan men nou. Wi nou ka chanje Ayiti. Wi n ap chanje Ayiti. Wi nou ka chanje Ayiti. Paske nou kapab, nou gen kapasite. Gade kòman ke Dominiken li menm li panike. E vrèman komite kanal la t ap pale de yon plan B. Ebyen sa fè anpil pwoblèm nan la Repiblik Dominikèn. Kote ke videyo ke yo ap pran, yo ap kòmante sou yo, sa se bagay tèt chaje. Wi, yo konnen ke resous la se lakay nou li ye. Men yo toujou ap panike nou, ap pwovoke nou. Men sa se yon pwovokasyon ke li ye mesye. Nou menm nou pap pran nan pwovokasyon sa. Nou pap pran ladan. Piske nou kapab, nou menm n ap travay e kòmsadwa nan peyi nou pou nou kapab mete manje nan men timoun nou yo, nan men paran nou yo. Paske m konnen byen avèk Rocky TV 74, e nou di ou mèsi paske w ap swiv nou. N ap pran ti poz, n ap retounen talè. Is the black. Bouke, bouke, bouke. Kandida peyi nou. Nou bouke viv avèk lamizè. Nou bouke, nou bouke, nou bouke. Nou bouke viv san sekirite. Nou bouke, nou bouke, nou bouke. Nou bouke a travay avèk blan. Nou bouke, nou bouke, nou bouke. Nou bouke wè yo trete n kon chyen. Nou bouke. This is VIC. Nou bouke wouke, bourike pou ke, chwal gayonnen, n konnen y ap pèpènen, nou rete bouch be. Nou bouke wouke, wouke dewoute, maryonèt malonèt yo chifonnen, nou bouke wouke. Lavi di m welcome, pou m viv se swè kòm m ap viv nan peyi k pa manke Jerry, pa menm gon sèl tòg. Pou m fè fas ak gwo chòk, bezwen alkòl, dwòg, yo di m kot siksè kache, trè lwen m ap bezwen gòl kwòk. You should make up your mind, keep on working bro, did it proud, keep on looking for all that adorable. Make almost that you do, and no matter what you do, w ap pran vi a lejè bro, gen bagay si m pa toudou. Ti blan fèt ak tout espwa l, pwomès akonpli, ti ayisyen an fèt ak tout kwa l, men figi l strès ak tout pli. Nou bouke viv avèk lamizè. Nou bouke, nou bouke, nou bouke. Nou bouke viv san sekirite. Nou bouke, nou bouke, nou bouke. Nou bouke a travay avèk blan. Nou bouke, nou bouke, nou bouke. Nou bouke wè yo trete n kon chyen. Nou bouke, bouke, bouke. Nou bouke pase mizè, grangou, viv san sekirite. Nou nan peyi nou pa ka alèz, li lè li tan pou sa chanje. Nou wè otorite a pye, se sèl lè eleksyon rive, bay fo pwomès pou yo pase, lè yo fin bon nou yo bliye. Lè yo fin regle lajan kounya, chimè al kreye andan peyi a. Lè nou bouke n rele aba, kidnapè gentan pran peyi a. Sè madan Sara ki te pran bal nan men misye youn. Voye l lopital Sendomeng, avan l rive l gentan mouri. Mesye ki kam, n ap bati prizon men n neglije bati lopital. Bon mesye kisa n panse nèg sòt la t ap vin fè isi? Sa n ap viv andan peyi sa menm fè n pèdi apeti. Je wè bouch pe pou konesans ou yo vle tiye w isi. An nou met vwa nou ansanm pou n di yo ke piyay la fini. Yow, piyay la fini. FANDJ. Nou bouke viv avèk lamizè. Nou bouke, nou bouke, nou bouke. Nou bouke viv san sekirite. Nou bouke, nou bouke, nou bouke. Nou bouke a travay avèk blan. Nou bouke, nou bouke, nou bouke. Nou bouke wè yo trete n kon chyen. Nou bouke, bouke, bouke. Bouke, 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 bouke. Gad eta peyi m non. JP Vidéo Production. Bouke, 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 bouke. Acoustic Records. Wi, nou bouke, nou bouke atò, nou bouke ap viv avèk blan, nou bouke ap travay avèk blan, nou bouke esklav blan. Wi, nou bouke. Wi, nou bouke. Ebyen, li lè li tan pou nou pran desten nou an men, medam e mesye. Li lè li tan pou nou kapab kanpe, pou nou kapab ini nou, pou nou kapab pote anpil koripsyon nan peyi sa a. Nou sipoze chanje peyi a pou nou gen yon nouvèl Ayiti. E nou di w mèsi paske ou t ap swiv Rocky TV 74. Nou di w mèsi e paske ou te deja la avèk nou. Pa bliye emisyon pa w la, li pase chak samdi ki se Pale de Peyi. Ou menm ki anvi patisipe avèk Rocky TV 74, ou ka toujou rele nou nan nimewo 32 90 64 71, 32 90 64 71 oubyen 34 01 01 84. Ebyen lè sa e nou kapab toujou pale ansanm, nou kapab toujou rete an kontak. Isi se Walky TV 74 an ki te la ansanm avèk ou. Nou konnen byen pa gen anyen ki pa gen fen. Ebyen nan moman sa e nou pral mete fen. E nou di w mèsi e toujou rete branche avèk Walky TV 74 pou jouskaske e nou pa la ankò oubyen Bondye ta prete e ta di monchè banm vi an ebyen lè sa nou pap la. E ou menm ki poko sipòte travay la, nou konseye w sipòte travay la. Ou menm ki poko abòne, abòne avèk travay la. Nou swete w pase bòn joune, ke Bondye li menm li beni w. N ap tande vwa sa nan yon lòt videyo. Ke Bondye beni w. Is the black. This is VIC. Nou bouke wouke, bourike pou ke, chwal gayonnen, n konnen y ap pèpènen, nou rete bouch be. Nou bouke wouke, bouke dewoute, maryonèt malonèt yo chifonnen, nou bouke wouke. Lavi di m welcome, pou m viv se swè kòm m ap viv nan peyi k pa manke Jerry, pa menm gon sèl tòg. Pou fè fas ak gwo chòk, bezwen alkòl, dwòg, yo di m kot siksè kache trè lwen, m ap bezwen gòl kwòk. You should make up your mind, keep on working bro. Did it proud, keep on looking for all that adorable. Make almost that you do, and no matter what you do, w ap pran vi a lejè bro, gen bagay se m pa toudou. Ti blan fèt ak tout espwa l, pwomès akonpli, ti ayisyen an fèt ak tout kwa l, men figi l strès ak tout pli. Nou bouke pase mizè, grangou, viv san sekirite. Nou nan peyi n pa ka alèz, li lè li tan pou sa chanje. Nou wè otorite a pye, se sèl lè eleksyon rive, bay fo pwomès pou yo pase, lè yo fin bon nou yo bliye. Lè yo fin regle lajan kounya, chimè al kreye andan peyi a. Lè nou bouke n rele aba, kidnapè gentan pran peyi a. Plizyè madan Sara ki te pran bal, manmi m se youn. Voye l lopital Sendomeng, avan l rive l gentan mouri. Mesye ki kam, n ap bati prizon men neglije bati lopital. Bon mesye kisa n panse nèg sòt la t ap vin fè isi? Sa n ap viv andan peyi sa menm fè n pèdi apeti. Je wè bouch pe pou konesans ou yo vle tiye w isi. An nou met vwa nou ansanm pou n di yo ke piyay la fini. Yow, piyay la fini. FANDJ.